Pa bliye, yon sèl fason pou yon moun gen pouvwa, mesye. Mwen di nou sa, reveye nou. On gwoup nèg nan Pòtoprens k ap rele m nan telefòn, pa rele m ankò pou zafè ti pas kout la. M pa ka fè pas kout avè nou. Se avèk moun sa yo m ka fè pas kout ak mèt bagay la, pèp la. Pa eksplike m ke peyi a pral kraze si m pa ban nou bagay la. Men mèt li, men. Pa gen sakrifis ki twò gran pou Ayiti, mesye. Sakrifis ki twò gran pou Ayiti a, se travay. E se ladan m ye. E nou wè l twò gran, e se li m fè. Ki sakrifis ki twò gran pou Ayiti? Se ban nou ti bagay la, epi m ale. Bon, e lè m ale? Sa n ap fè avèk santral elektrik k ap konstwi yo? Moun Okay k ap tann kouran yo? Moun Jakmèl k ap tann kouran? Moun Senmak k ap tann kouran? Moun Pòtoprens k ap tann kouran yo? Sa n ap fè avè yo? M sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen l te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou n wè si m ka ret avè nou. M p ap ka vin sèvi nou. Gade m byen pou n wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République. M te di ti rès la e pou pèp la. Mwen te di au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu.